Bonswa tout moun, pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Sama News. Jodi an nou rantre ansanm avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an se Kelly. Avan menm nou rantre nan videyo an epi pou nou montre w kote Kelly ap kriye, n ap fè w konnen ke e chanèl nou an nou menm li la se pou nou bay sa ki verite sou yon moun. Nou pa bay manti sou li. Nou pa nan voye monte nou menm. E sa k fè n ap mache ti pa ti pa ata nou rive kote nou ta sipoze rive. Ou menm ki vini sou chanèl la pou la premyè fwa, n ap mande w silvouplè ba nou yon like epi kòmante, ba nou yon grenn abòne konsa pou fanmi an kapab grandi. Videyo nou pote pou ou jodi an se videyo Kelly k ap kriye kote Widiana monte sou e paj YouTube li, li di let mezi se videyo li, li genyen, li te fè, yo te fè konbyen views, bon. Nou pral tande ansanm paske mwen, mwen pa nan voye monte se moun nan k ap di l lan pou nou wè egzakteman. Nou pral tande. Mèsi anpil Widiana Bourdeau pou sa w fè an. Ou monte sou chanèl YouTube mwen an paske w konn kòd lan, ou delete tout sa m te gen sou li. Ou delete mizik mwen an ki te nan 700 000 views lan. Sa k fè m wè se ou k delete li, se paske gen anpil videyo m te fè avè w avèk Gwo Veno a Dodo Degoutan, avèk Ricky, m pa jwenn yo sou chanèl YouTube mwen an. Ou mechant anpil. Menm ke m te avè w nou pa ansanm ankò. Men m pa kwè w te ka fè yon bagay konsa. Widiana, se paske w te konn kòd mwen yo ki fè w fè l. E m pa gen pou m denigre w devan pèsòn. E m pa gen pou m sal ou devan pèsòn. Men, m swete w chanje moun ou ye a. Paske ou gen anpil kalite, men defo yo plis ki vin rann ou vin envivab. Mèsi anpil Widiana Boudon.